Bonjou, bonswa, medam e mesye, e se avèk yon plezi chak fwa ke nou jwenn okazyon e opòtinite e pou ke nou kapab vini lakay ou pou nou pote yon nouvèl emisyon pou ou. E nou konnen deja sa ke m ap toujou mande nou, se abòne, pataje, like, renmen videyo a. E si tout fwa ke ou jwenn yon bagay ladann ki enterese w, de pa ezite fè sa pou nou, paske se sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou, se pa atravè yon abòne, atravè yon like, atravè yon kòmantè tou. E sa yo, lòske ou kòmante, e sa montre nou ke, e men ki kote ke ou, men ki sa ou panse, e daprè sa ke nou di an, e si se yon presizyon ke w ap pote, e sa yo, yo trè trè enpòtan pou nou, pou ke nou kapab kontinye grandi ansanm. Jodi an, nou vini pou nou fè yon ti analiz, e konsènan dosye pastè Marcelo a. Nou konnen ke sè dènye tan yo, se dosye sa a, e k ap e boulvèse rezo a, e kote ke, e atravè lemond, atravè e legliz, e kote pastè Marcelo e ap dirije nan syèj li menm, e sa li vrèman boulvèse legliz lan, e parapò e yo wè pastè Marcelo marye vrèman rapid, paske m kwè ke se 1 an, sou 1 an l marye, paske se te nan yon mwa konsa madanm te mouri, 2024, je crois, e madanm pastè Marcelo te mouri, epi nan menm mwa sa menm, epi nan menm mwa sa ankò, e pastè Marcelo marye sou 1 an. Gen anpil moun k ap fè kòmantè ki di non, pastè Marcelo pa t sipoze gentan marye. E nou menm, kisa nou di? E nou menm pèsonèlman, e jan ke, eskize m, jan ke nou menm n ap swiv sitiyasyon an, èske pastè Marcelo te ta sipoze gentan marye? E pou nou menm, kote nou kanpe, n ap di, e Labib an swa pa detèmine, dakò? Labib an swa pa detèmine e kilè, men kilè yon moun kapab marye. Sa vle di ke depi ke e moun nan te fin marye, te fin marye, y ap viv. E nou konnen Labib klè, Labib di, e yonn pa sipoze separe lòt, sof ke si yo prale lapriyè. Dakò? Men yon moun etanke pastè e ki gen yon pèp l ap dirije, se ke li gen yon reskonsablite e li gen anviwon 2 ou 3 pitit, je kwa si m pa twonpe. Sa vle di ke e pou yon moun, e lè w ap gade pastè Marcelo, e w ap wè ke se yon jèn gason. Dakò? W ap wè se yon jèn gason. E si l marye, mwen menm pèsonèlman, mwen dakò e mwen aksepte ansanm avèk li. Paske sa ke l fè a, li byen fè, li marye, e pou ke li menm pou ka l ede timoun yo, jèn timoun ke l genyen l ap leve yo. Paske, e li gon pèp tou l ap dirije, se ke, e pou ke e lòt moun pa pote, paske imajine w moun nan li jèn gason, e se chè li ye, sa vle di moun nan gon pèp devan l, e gen anpil bèl moun. Sa vle di ke sa yo, e sa misye fè a, se yonn nan pi bon bagay ki te kapab fè. Sa vle di petèt, e nou konnen ke fi avèk gason, yo pa menm. Si se yon fi ki te pèdi mari l, se ke li t ap pran plis tan. Li t ap pran plis tan pou ke li te vin arive marye. Men, e yon pou le ka yon gason, li totalman diferan. Paske gason an li menm, e li plis fasil pou l marye pi rapid ke fi a. E se sa k fè ke, e nou konnen ke pastè Marcelo marye e semèn nan. Semèn pase a je kwa, e pastè Marcelo marye, e avèk Esther, gen anpil moun k ap di, èske relasyon sa a pa t gentan la deja? Dakò? Èske relasyon sa a pa t gentan la deja? Depi lè madanm pastè Marcelo t ap viv. Paske nou konnen ke e dosye sa a te fè anpil tole e pa rapò avèk fason ke madanm pastè te mouri, se te nan vwayaj nan vwayaj ke l ta prale, epi l te sòti, li pa t retounen lakay li ankò. Sa vle di se kote ke sa jiska mentnan, e m kwè ke yo menm mande e pou ke yo mennen yon envestigasyon pou yo kapab konnen e madanm nan ki te mouri nan peryòd sa a, e kòman l te fè mouri. Paske e menm paran fi an, anpil moun e vrèman sa vrèman boulvèse yo, e kote ke sa li vrèman boulvèse rezo a. Men daprè nou menm, opinyon pa nou, wi, fòk pastè a marye, paske pastè a jèn gason, dakò, pastè a jèn gason, e maryaj la li menm l ap bon, li bon pou li anpil, pou ke li menm li kapab kontinye e diran rès tan ke l pral pase, paske nou pa konn konbyen ankò l pral pase, dakò, paske labib fò w konprann, li di w, e lòske, kisa k ka separe nou la apre n fin marye, se lamò. E lòske lamò pase l pran youn, se ke sa a li menm, lòt ki rete a, depi l santi l pa ka rete, li jwenn yon moun, yon bon moun, li marye. Sa vle di ke nou menm, e se opinyon pa nou. Koulye a la nou menm n ap tann opinyon pa w la. W a di n kisa ke w panse, kisa w konprann. Èske pastè Marcelo pa t sipoze gentan marye? Oubyen, e marye l marye a, li, èske l byen fè? Dakò? Èske l byen fè? N a di kisa ke n panse, kisa n konprann de sitiyasyon sa a. E m panse ke m p ap kenbe nou anpil. E w ap vini avèk kòmantè pa w la. Fè kòmantè, di sa ke w panse. Epi nou menm n ap tounen ankò pou ke nou vin kapab vin e kontinye pale de dosye a. Se te yon plezi, n ap wè ankò. Au revoir.